M pa bezwen konnen. Lè w t ap fè sitwayen anba mari m nan, ou pa t panse de sa? Lè w t ap fè alsiyis anba Jonathan, ou pa t panse de sa? Ou pa t panse de sa? Ou te sonje se manman m. M vin rive nan yon pwen, lè m ap panse Lovely, m vin rive nan yon pwen menm pale m pa ka pale anndan kay la. W ap ban m atitid, w ap trete m de beti, w ap lonje bouch ou sou mwen, vire tounen. Se kounye a m kòmanse konprann. Se kounye a m wè klè, se kounye a m wè pou ki rezon ou t ap fè tout makak sa yo avè m Lovely. Ou soumoun anpil. Manman m pou mwen. Dayè m pa timoun piti ankò. Nan nimewo sa ankò, sa m pa bliye m p ap di w. Gon moun nan pòt la. Bye. Oh! Kedra! E pa kounya m ap frape non. Frè, fò m poze pa gen moun nan kay la. Ki mirak ou rive vit konsa a? Ah, bon m te di w m t ap vini. Kay pou ou wi, chita non. Kay pou mwen? Mezanmi, bon Dada ki aktivite menm? Bèl kreyati. Kot mesye sa soti? Kòman sa? Ou wè, gon pwovèb ki di w, sa Bondye sere pou ou ankenn moun pa ka gate sa. Mesye poko pran tèt mwen tande, m deja nan pil pwoblèm mwen deja, pa vin nève m la non. Haa, m rele manman m kareman m ap pale ak manman m paske manman m se yon fransèz, li pa ka konprann sa lè m ap di l mwen rankontre yon kreyati ki si natirèl, si m ta jwenn fi sa pou m fè tout vi m, se t ap plezi m. Fredo ki tout sa. Pral gen zen, pral gen kouri nan US. Sa gen? Paske wè sò la, Sò la fon frekansite ansanm avè m. Natacha? Wi, wi. Depi semèn pase an pou m rele w, pou m pale ansanm avè w, chak lè m rele w, telefòn nan al dwèt li fèmen. Lè m resi jwenn ou yè swa a, m di fòk m pale ansanm avè w. Paske premyèman, m al lakay ou. Manman w te la. Oke? Mwen menm m ale se paske m konnen m pa gen pwoblèm avèk manman w paske manman w te rele m, li t ap rakonte m pwoblèm, m pa t konn si Natacha te lòt bò a. Hein? Manmi, fè m pa Fè m pa wè w devan pòt mwen. Manmi ki kote m prale? Fè m pa wè w devan pòt mwen. Lovely fè m pa wè w devan pòt mwen. Se sòti m pral sòti. Ki kote m prale? Fè m pa wè w devan pòt mwen. Lovely demaske w devan pòt mwen. Pa manyen m. Pa manyen m. Pa manyen m. Rele nonm ou yo. Rele ti vagabon, rele ti bòbe w yo pou yo vin pekòp ou devan pòt mwen paske m pa gen plas pou ou. Ou te sipoze panse ak sa. As far as I know, ou mouri deja. Ou se yon kadav gate nan fanmi an. M pa bezwen w. Hein Natacha ap pran pòz li pou l pa peye dèt li. Sa li di w la? Natacha pèmèt li hein li di m vòlè bijou manman w. Li di m vòlè mwen menm Fredo wi. Mwen menm Fredo. Men Ayisyen depi yon moun gen dread lè fini paske w gen dread la lè fini ou ka fè tout zak. Natacha bezwen mouri wi. Vòlè. M pa janm dòmi. M pa janm dòmi. M ap panse ki bò m prale Latibonit, Jeremi, Okay, Okap, Jakmèl, ki bò m prale paske m ap wè sa m son. Non, sa l ap rankontre la. Kòman sa m ap rankontre a? Bon, premye fwa m rankontre w ou te brit avèk mwen, ou toujou, e konsa w ye? Rankontre w ki kote? O, ebyen, ou gèlè te sou, o, kòman rankontre a? Ou bliye m te rankontre w nan yon ti pak ou t ap pale nan telefòn epi w moute sou mwen brit. Mesye gwo mont lan. Pa gen mesye gwo, non. Menm mwen se ou menm. Mwen m tèlman gen pwoblèm la, e pa ou m ta ka wè ki ta vin devan m. Bon, m ka konprann e mwen padone w. Vrè non mwen se Doktè Peter. Mwen se Lovely. Ou gen pwoblèm, ki pwoblèm ou la douvan sa? Ou vle m lage w, ou pral vwayaje, ou vle m lage w nan èpòt, ki kote ou prale? Yo, Ti Pyè nan chanm otèl, li fè manman w, ate manman w fin mete l deyò a wi, manman w la tchatcha Ti Pyè nan chanm otèl la. Ou wè mwen menm, ban m di w yon bagay byen Fredo. Ou wè manman? M poko fin avè w, men kounye a la li panse m pa konnen, li met Ti Pyè deyò pou li, li di m li kite a Ti Pyè, epoutan li pral tchatcha a Ti Pyè, nan tchatcha a Ti Pyè, tchatcha a Ti Pyè, Ti Pyè mande l yon lajan, li pa ba Ti Pyè lajan, li te, ou konnen toujou met tout bijou nan valiz li. Ti Pyè pran tout. Manman m ki nan eta sa a? Wi, manman m, gason la pa okipe de manman. Wi, Natacha pèmèt li di e mwen menm ki vòlè bijou manman w. Mwen menm depi lè ou wè m te di w konsa ke manman m ki mete m nan sa m tonbe la, kounye a la l ap di m konsa m pa janm vin wè li, m pa janm. Pa manyen m, Lovely tonnè m di w pa manyen m, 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 rele nonm ou yo, rele nonm ou yo, pa manyen m tonnè, pa manyen m Lovely. Ban m lè m pou m sòti. Ban m lakou m, ban m lakou m, chch, chch, chyèn. On moun konsa w pa dwe nan ras mwen, m regrèt m te fè w. Pa manyen m, pa manyen m. Ale.